Bonswa tout moun, bonswa tout oditè, oditris k ap gade m aktyèlman la. Se yon plezi jodi a pou mwen vin anonse nou yon bèl emisyon ke nou pral kòmanse. E emisyon sa, se yon emisyon sosyopolitik ki pral pèmèt nou diskite ansanm, youn aprann de lòt, afen ke pou nou wè si gen yon chanjman vrèman ki kapab pote nan peyi a. Emisyon sa, se Lakay Enfo li aple. Etan done ke nou genyen yon sit entènèt, dizon yon jounal an liy ki baze espesifikman sou kesyon domèn sosyopolitik, ebyen nou fè emisyon odyovizyèl la pou kapab satisfè w anndan lakay ou e ou kapab echanje ansanm avèk nou tou. Emisyon sa a, li p ap baze espesifikman sou pati politik ke mwen adere ladann nan. L ap baze notamman sou kesyon sosyopolitik yo ki ap pase anndan peyi sa tou. Men n ap toujou eseye edike popilasyon nou an. Nou pa pral fè yon emisyon pou nou bay enfòmasyon ki pa konfime, e nou pa pral fè dè analiz tou ki panche nan yon pozisyon oubyen nan yon lòt ki an defavè sosyete a. Nou la, se pou nou travay pou sosyete a an jeneral, pou yon lòt Ayiti. Emisyon sa a, se DigiArt, Ayibobo Prod, epi Lakay Info ki pote l pou ou.